Atik lan, nou toujou gen to be, no, yes or no questions, short answers. Nou gen adjectives, possessive pronouns, n ap gen pou nou wè. La yo di, describe people and things, weather, sa yo n ap gen pou nou wè. Ok. Nou prale gade vokabilè sa ke nou gen la, nou gen yon seri vokabilè la. Kòmanse nan 1 pou rive nan 12, nou pral gade yo ansanm. E nou tou gen imaj pou nou kapab konprann trè byen sa ke nou menm n ap fè a. N ap pran 1 pou rive nan 4. Ann ale. Premye sa n ap gade la, nou di tall. Tall. Tall, ki vle di wo an kreyòl. Tall. Tall, ki vle di wo. Alò sa yo tou ban nou opoze a. Yo tou ban nou kontrè a, ok? The opposite, ok? Nou gen tall, kontrè a se short. Short. Wè, tall, short. Tall, short. Yon moun ki wo, nou di moun sa tall. Yon moun ki kout, nou di moun sa short. Wè, tall pou yon bagay ki wo, short pou yon moun ki kout. Ann ale nan nimewo 2. E avan n pran nimewo 2 a, byen avan, ann nou gade 1 an. Wè, nou gen yon moun ki wo la, yon moun ki kout nan imaj la. Nou gen tall and short. Ok, number 2, we have young and old. Young, old. Young, se pou jèn moun, nou di young. Pou moun ki gran, nou di old. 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 Kounye a, nou pral fè fraz kounye a. N ap di, mwen jèn, mwen wo. Kòman nou t ap di sa? Ann ale, nou pral fè fraz, ban m ekri pou nou. M ap di, I'm young. Mwen jèn. I'm young. Si m ap di mwen wo, kòman m ap di sa? M ap di I'm, ann tou fè yo fè yon sèl bagay. I'm young and, I'm tall. Ok. Si nou vle tou, nou kapab di I'm young and tall. Mwen jèn e wo. Sa vle di mwen jèn e an menm tan mwen wo. Ok? Pou di mwen jèn, nou di I'm young. Mwen wo, I'm tall. Ok? Si m t ap di mwen kout, m ap di I'm short. M ka di I'm oubyen I am. Ban m ekri pou nou. Wè, lè ou gen I am, fòm kontrakte a se I'm. I am or I'm. I can say I am short or I'm short. I am tall or I'm tall. I'm young, I am young. Good. Nou gen old ki vle di ansyen, yon moun ki gran, yon moun ki aje. Nou di old. Number 3, heavy or fat. Kontrè a se thin. Ok? Yon moun ki gwo, gade byen, nou di moun sa a heavy. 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 Se pou moun ki vrèman, vrèman gwo. Vrèman, vrèman gwo. Ou di heavy. Men ou kapab di fat pou moun ki gwo. Men heavy a se pou moun ki vrèman, vrèman gwo. Ok? La nou genyen thin ki vle di mens. Nou genyen thin. Ok? Pou nou di yon moun mens, an anglè nou di thin. Thin. Yon moun ki mens. Pa egzanp, si m ap di mwen se yon moun ki mens, m ap di I am thin. I am thin. I am thin. Mwen se yon moun ki mens. I am thin. Ok? E ann nou kontinye. E number 4, nou gen new and old. Mo sa, guys, nou ka pwononse l kòm, nou ka pwononse l de fason. Nou ka di new oubyen new. Here is the difference. In American English, you say new. Nan anglè ameriken, ou di new. In British English, you say new. Ok? Nan anglè britanik, si w ap di, nan anglè britanik, ou di New York. Men nan anglè ameriken, ou di New York. Ok? New York, ameriken. New York, britanik. Men ou kapab di tou de. It's up to you. Ok? New or new. La nou gen old. Ok? Pa egzanp, nan kat la, si n ap gade la, nou kapab di, This is a new car. Sa se yon nouvo machin. Wè? Yon nouvo machin, n ap di a new car. Yon ansyen machin, an old car. Ok? Nou pral tonbe nan nimewo 5 pou nou rive nan 8. Ann ale la. Number 5, we have married and single. Good. Married se pou yon moun ki marye. Yon moun ki marye, an anglè nou di married. Married. Married people, se pou moun ki marye, ok? Married people. Pa egzanp, si m di, I'm married, sa vle di mwen marye. I'm married. Mwen marye. Men si m di, I'm single, m di, mwen seliba. Sa vle di m pa marye. I'm single. Ok? Kontrè de married, se single. Married pou marye, single pou seliba. Number 6, we have handsome and ugly. Handsome, se pou yon moun ki bo, men ou itilize l pou yon gason. Ok? Lè w ap pale de bo gason, yon gason ki bèl, an anglè ou di sa, handsome. Handsome. Pou dekri yon gason ki bèl, an anglè ou di handsome. You cannot say beautiful for a man. You have to say handsome. Handsome. For example, he's handsome. He's handsome. Li bèl, he's handsome. Men w ap pale de yon gason, ou di handsome. So, if you talk about a woman, you have to say beautiful. Si w ap pale de yon fi, w ap di beautiful. Beautiful. Handsome for a man, beautiful is for a woman. Ok? Nou gen ugly ki se kontrè a, ki vle di lèd, yon moun ki lèd. You can use it for a man or a woman. Ou kapab itilize l pou yon gason oubyen pou yon fi. Ou di ugly. Yon fi ki lèd, ou di ugly. She's ugly. He's ugly. Ugly vle di lèd. Nou pwononse l kòm ugly. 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 Good job. We have beautiful. Ou itilize l pou fi. Wè, beautiful. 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 Pou di bèl. Ok? Beautiful. Pa egzanp, si m ap di, ou gen yon bèl non, oubyen non w bèl, m ap di, your name is beautiful. Non w bèl. Your name is beautiful. Your name is beautiful. Or I can say you have a beautiful name. You have a beautiful name. Ou gen yon bèl non. Ann gade la. M ap di you have a beautiful name. Ok, beautiful. You have a beautiful name. Oubyen m kapab di, your name is beautiful. Your name is beautiful. Your name is beautiful. Men si m ta di, your name is great, egzanp, nou ka jwenn sa nan bib, nan chante, nan chanson evanjelik yo, nou ka jwenn li. Pa egzanp, si nou di, your name is great. Your name is great. Wè, m di non w gran, m di your name is great. Ok? Your name is great. Your name is beautiful. Non w bèl. You have a beautiful name. Ou gen bèl non. Your name is great. Ou gen yon gran non, ok? Oubyen non w gran. Your name is great. Alright. E mete is la la nan apre your name nan, nan dènye a. Your name is great. Good. So, nou pral tonbe anba la pou n al gade 8 la, nou gen large or big. Large, se pou yon bagay ki laj. Tout sa ki laj, nou di large. Pa egzanp, si m ap pale de size, size mean dimansyon. Si w ap pale de size, ki vle di dimansyon. Pa egzanp, mayo sa, m kapab di sa se yon large. Oubyen m kapab di sa se yon small. Lè w ap pale de dimansyon, ok? La nou di large. Men ou pa di laj, menm jan ansanm avèk, menm jan se te kreyòl ou t ap pale, ou di laj, men ou di large, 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 large. Good. La nou gen big, ki vle di gwo, big. Pa egzanp, si m ap di yon gwo kay, m di big house. Big house, big computer. Ok? Big house, big computer, big thing. Ok? Big. Ok? Ou kapab di big tou, sa depan de ou, ou ka di big. Ok? Men lè ou di big, se yon i an, e li pa, li nan yon lòt tip danglè. Ok? Men nan anglè ameriken, ou di big. Ok? Men ou kapab di big tou. Ok? E pa bliye, kit ou te di big, kit ou te di big, tou de kòrèk, men sof ke chak nan yon tip danglè. Ok? La nou gen small, small ki vle di peti, sitou lè w ap pale de dimansyon. Pa egzanp, mayo sa a se yon small, lè sa m ap pale de dimansyon, ou di small. Epi, si m ap pale de yon choz tou, de yon lòt choz tou, m kapab di, pa egzanp, yon lòt choz ki pa mayo a, m kapab di small. Pa egzanp, si m di small table, m di yon tab ki piti. Small table, I need a small table, or I need a small one. I need a small one. M bezwen youn ki piti. La nou gen little. Little. Little vle di piti toujou. Little. Men little ou kapab itilize l. Pa egzanp, lè w ap di ti gason, ou di little boy. Little boy. Wè, little boy. Pa egzanp, si m di, m sonje lè m te piti, m kapab di, I remember when I was a little boy. Mwen m ekri sa. I remember when I was a little boy. I remember when, I remember when I was a little boy. Ok? I remember when I was a little boy. M sonje lè m te piti. Wè, m di, I remember when I was a little boy. M sonje lè m te piti. I remember when I was a little boy. M sonje lè m te piti. Little boy pou ti gason, little girl pou tifi, sa di piti. Ok? Ou di little. Ok. Number 9, nou pral gade 9 pou nou rive nan 12. Ok? La nou gen noisy. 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 Noisy se kote ki gen bri. Pa egzanp, moun ki renmen fè bri, w ap dekri moun sa, w ap di noisy. Si la nou gen quiet, quiet se yon moun ki kalm, yon moun ki pa renmen fè bri. Let's take an example. I'm a quiet person. Wè, m se yon moun ki kalm, m pa moun ki renmen fè bri non. I'm a quiet person. I'm a quiet person. M se yon moun ki kalm, m pa yon moun ki renmen fè bri. I'm a quiet person. I'm a quiet person. Ok? Men si m ap poze kesyon, m ta di, Are you noisy or quiet? Are you noisy or quiet? Or I can say, Are you a noisy person or a quiet person? Èske w se yon moun ki renmen fè bri oubyen èske w se yon moun ou menm ki kalm? Number 10, expensive. Expensive. So when you say expensive, that means chè. Yon bagay ki chè ou di expensive. Let's take an example. An nou di laptop sa chè, m di this laptop is expensive. Or I can say this one is expensive. This telephone is expensive. Or this phone is expensive. Men si m pa vle di this phone, I can say this one is expensive. Wè, sa chè, this one is expensive. Expensive, nou di chè. Men, si yon bagay bon mache, guys, yon bagay ki pa chè, an anglè nou di sa cheap. Yon bagay ki pa chè ditou. Nou di cheap, yon bagay ki bon mache. Ok? Pa egzanp, si m ap di, souri sa bon mache, li pa chè, m ap di, this mouse is cheap. Sa vle di, li bon mache. Avèk nenpòt ti kras kòb la, ou kapab achte l. M di, this mouse is cheap. Ok? Cheap se bon mache, yon bagay ki pa chè. But expensive se yon bagay ki chè. Ok? An nou pran yon egzanp ansanm avèk expensive. Pa egzanp, si m di, m bezwen yon machin ki chè, m ap di, I need, gade byen, I need an expensive car. I need an expensive car. Ok? Gade byen la. I need an expensive car. So, nan kote ke nou rive la, nou sipoze fè anpil, anpil fraz, ou menm pou kapab moute ansanm avèk anglè a. N ap wè nan leson avan yo, m pa vrèman fè fraz. E men la, nou pral kòmanse fè anpil, anpil fraz. Ok? M bezwen yon machin ki chè, guys, m ap di, I need an expensive car. Wè, m pa di a expensive, because lè w di ex, ou gon son vwayèl. Ou di an. Pou tout son vwayèl, devan yon son vwayèl, ou di an. Devan yon son konsòn, ou di a. Pa egzanp, a car. Ou kapab di a car oubyen a car. Lè w gen ti a sa a, ban m montre w sa m ap di an. Ti a sa a, ou ka fè l bay son e oubyen son a. Wè, a car, yon machin, oubyen a car. Ok, men si avan, si devan mo ou pral itilize lan se yon mo ki bay yon son, ki kòmanse pa yon son vwayèl, ou p ap di a sa a, men w ap di an. Ok, se sa k fè w di an expensive. Right? I need an expensive car. M bezwen yon machin ki chè. Good. Expensive, chè. Cheap, bon mache. 11 is easy. La nou gen easy ki vle di fasil, kontrè a se difficult. Tout sa ki fasil, an anglè nou di easy. Easy. Easy vle di fasil, difisil se difficult. Let's say Creole is easy. Kreyòl fasil, Creole is easy. Anglè fasil, English is easy. Ok? Anglè difisil, English is difficult. Wè, pou nou di difisil, nou di difficult. Nou gen de i ki bay son d, li pa bay son di, men se d. Wè, defe, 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 difficult, difficult, difficult. Si w ap tande yon Ameriken k ap pale, yon natif, w ap tande l di difficult. Li p ap goumen pou l a di difficult. Non, non, l ap di difficult, difficult. Si w di difficult tou, it's up to you. Sa se ou menm. Ok, make sure ke yo konprann sa ke ou menm ou di an. Epi, se kòrèk. Ok? 12, you say rich and poor. Rich pou yon moun ki rich. Pou di rich an anglè, ou di rich. Pa egzanp, si m ap di moun ki rich yo, m ap di rich people. Rich people, se moun ki rich. Nou di rich. Èske ou pa ka di wich, son i, wich? Yeah, ou kapab di l, ok? Men vrè pwononsyasyon nan anglè ameriken, si se nan anglè ameriken, wi, w ap di rich, rich people. Ok? La ou gen ti i sa ki konsantre l nan mo sa antre de konsòn, li ba w son e byen rapid. Sa se lè w nan anglè ameriken, ok? Men w kapab kite l kòm son i tou nan yon lòt tip danglè. Ki totalman kòrèk, ok? You can say which people or rich people, ok? Si w nan anglè ameriken, w ap di rich people. Rich people, moun ki rich. E pou pale de pòv, ou di poor. Wè, poor. Poor, se pou pòv. Wè, poor people. Poor people. Ok? Men, lè n ap tande yon natif ameriken k ap pale, gen nan fraz n ap tande li di poor people, sitou si l ap pale rapid, men pafwa nou konn tande li di poor, poor. Wè l gon son e ki pral fini, li di poor. Poor Mister tèl bagay. Poor Mister, poor Mister Sand, poor Mister that, poor Mister this. Ok? Men nou di poor people ki se moun ki pòv. Alright. E nou pral gade pou nou wè yon, ok. Ok. Nou pral fè yon dènye pase, guys, nan pwononsyasyon yo, menm avan ke nou tonbe nan lòt paj la. Ok? N ap pran 1 pou nou rive nan 4, ann ale nou di tall, short, young, old, heavy, fat, thin, new, old, married, single, handsome, ugly, beautiful, pretty, ugly, large, big, small, little. Ok? Alò, ou di large or big, the same thing. Small or little. Ok? Kounye a nou pral pran 9 pou nou rive nan 12. Noisy, loud, quiet, expensive, cheap, easy, difficult, difficult, rich, poor. Kounye a nou pral tonbe nan paj 36. La nou genyen tall or short. Wè, wo oubyen kout. Yo pral poze kesyon. Let's go. A, B. Ok? A avèk B. Ann ale. Is Bob tall or short? Èske Bob wo oubyen li kout? Ann gade Bob, men Bob. Men ni. Men Bill. Wè. Is Bob tall or short? Moun sa reponn, li di, he's tall. Li wo. Is Bill tall or short? He's short. Li kout. E si w gade imaj la la, men Bob, Bob vrèman wo. Men Bill, Bill menm vrèman, vrèman kout. So, se menm bagay yo nou pral fè la, anba a la pou nou fè egzèsis sa. Ann gade pou wè. Non moun sa se Kate, non moun sa se Peggy. La yo poze kesyon, is Kate young or old? Sa n ap di? N ap di, Good. Is Kate young or old? N ap di, she's young. Ok? Yo pral poze kesyon de Peggy. Is Peggy young or old? N ap di, she's, m pa konnen si se yon gason oubyen si se yon fi. Ann gade, èske se yon gason oubyen yon fi? Ok, si se yon fi, n ap di she's old. Si se yon gason, n ap di he's old. Good. Nou prale la. Their name is Harold and Mike. Yo poze kesyon. Is Harold heavy or thin? Pa bliye heavy, se pou yon moun ki vrèman gwo. Ebyen, sa n pral di pou Harold, n ap di, he's heavy. Ok? Heavy, pou yon moun ki gwo. Ann al wè kisa yo di de Mike. Is Mike fat or thin? Èske Mike li fat, èske li gwo, oubyen li mens? N ap di, he's thin. Good. Nou prale la kounya. 5 avèk 6. Moun sa rele Harold, men machin sa se pou Harold. Nou gen Harold's car, e la nou gen Mike's car. Se machin Harold la ansanm avèk machin Mike la. Ann al gade. Is Harold's car new or old? Èske machin Harold lan, li nouvo oubyen li ansyen? N ap reponn, n ap di, it's new. Poukisa ou di it's? Paske w ap pale de yon machin, ou pa ka di he pou yon machin, ou pa ka p ap di she pou yon machin. Men ou di it's new. Li nouvo. Yon lòt kesyon. Is Mike's car new or old? Èske machin Mike la, li nouvo oubyen li ansyen? N ap di, it's old. Good. Kounye a la nou gen Gloria and Jennifer. Ok, la nou wè Gloria ansanm avèk mari l, e nou wè Jennifer li menm li pou kont li. Kounye a yo poze kesyon, is Gloria married or single? Sa n ap di? Sa vle di, èske Gloria li marye oubyen èske li seliba? N ap di, she's married. Ok, paske li marye. La nou wè li akonpaye nan imaj la. Number 8, the last one. Yo di, is Jennifer married or single? So, ban m move zoom nan pou m kapab montre nou. Ok. Is Jennifer married or single? N ap di, she's single. Wè, is Jennifer married or single? She's single. Li seliba. Ok? La nou wè yon pakèt vokabilè la, guys. Nou wè yon pakèt mo ke nou aprann. Sa nou menm pou nou fè, se eseye fè fraz ansanm avè yo. Nou menm pou nou kapab kenbe yo. E si nou gen kesyon tou, pa neglije poze m kesyon, mwen menm m ap reponn. E yon dènye pati, avan ke nou menm nou klotire nan kòmansman leson 5 lan, se nan pati sa, sa nou rele contracted form of the verb to be. Nou pral wè fòm kontrakte vèb to be. Ok? Lè nou gen I am, nou pa bezwen di I am, men nou mèt di I'm pou nou kapab pale pi rapid. Wè? I am, li bay I'm. For example, I am tall, I'm tall. The same thing. If someone says I am tall and you say I'm tall, it's the same thing. Ok, si yon moun di I am tall, ou menm ou di I'm, se menm bagay. Pratikman menm bagay. La nou gen he is, nou di he's. Olye ou di he is, di he's. La nou gen she is, she's. Olye ou di she is, n ap di she's. It is, it's. We are, we're. You are, you're. They are, they're. Ok? Olye nou di we are tall, n ap di we're tall. Pou nou kapab pale pi rapid. E ann nou gade kisa ki gen kounye a la anba. Èske gen yon bagay ke nou kapab fè byen rapid? Ann gade kisa ki gen anba. Ok. Oh, nou gen rès egzèsis la anba a la pou nou fè. E moun ki gen liv la, kontinye nan rès egzèsis la anba. La nou gen Robert, nou gen Captain Cook, Vanessa, Hilda. Nou kapab fè egzèsis sa. Wè, is Robert handsome or ugly? Ann fè de premye lè sa yo, epi n ap kite rès sa yo menm, w a fè yo. Ok? Ann fè de premye lè yo. Is Robert handsome or ugly? Èske Robert, li se yon bo gason oubyen èske se yon moun ki lèd? La nou di, yes, or just say he's handsome or he's ugly. It's up to you. Sa depann de jan ke ou wè l. Men la yon ti jan makiye misye la pou yo fè w wè se misye ki lèd lan. Se Captain Cook. Yo trayi Captain Cook la. Yo montre w se misye ki lèd la. Okontrè, yo mete yon pakèt bagay nan je l. Ok, yo fè zòrèy li men gwosè, yo fè dan l yon fason pou nou kapab idantifye ke se li ki ugly a. Tèt chaje, yo trayi misye. Ok, is Robert handsome or ugly? N ap di, he's handsome. Is Captain Cook handsome or ugly? N ap di, he's ugly. Ann nou gade pou Vanessa and Hilda. Ok, is Vanessa beautiful or ugly? Vanessa, he's beautiful, right? Is Hilda pretty or ugly? Sorry, n ap di she's, sorry, it's not he's, because Vanessa is a woman, right? For a girl, you say she, right? N ap di she's beautiful. She's beautiful. Is Hilda pretty or ugly? She's ugly. So, nou kapab di pretty pou yon moun ki bèl. Nou di pretty, ok? Nou ka di pwe, pwe, son e, pretty oubyen pretty. Pretty girl or pretty girl, right? Nou kapab di pretty oubyen pretty. Beautiful, se pou yon moun ki bèl. Nou kapab di moun nan pretty, oubyen kapab di moun nan beautiful pou di moun nan bèl. Ok? So guys, nou menm kontinye fè rès pati egzèsis sa. Ok? E ann nou gade nan bò sa, kòman moun yo poze kesyon. Ann gade kòman moun yo poze kesyon, n ap jwenn li la, wè. Yo di, am I? Am I? Se si m ap poze kesyon de tèt mwen. Am I tall? Pa egzanp, m gade w, m bezwen wè èske ou wè èske m wo oubyen èske m kout. M di, am I tall? Ou wè m wo? Oubyen ou wè m kout? Am I tall? La nou gen, is he tall? Èske li wo? Is he? Wè, olye nou di is he, nou di is he. Nou fè lyezon. Nou rele sa link sound in English. Is he tall? Yes, he is. Or no, he isn't. Is she? Wè, pou poze kesyon. Is she tall? Is it tall? Are we? Are we tall? Are you tall? Are they tall? Ok? So, pou poze kesyon avèk vèb to be, guys, li vrèman senp. Ou jis fè envèsyon ant vèb la ansanm avèk sijè a. Pa egzanp, lè m di I am, I la se sijè a, vèb la se am. Men si m ap poze kesyon, m fè envèsyon. M di am I? Am I? Wè, I am, am I pou kesyon. Good. So, la nou gen pati ki negatif. Pa egzanp, si n ap di non, nou di no, I'm not. I'm not. He isn't. She isn't. It isn't. We aren't. You aren't. They aren't. Ok? Si nou gen kesyon, guys, pa ezite poze kesyon. N ap wè nan yon lòt leson. Ok? Bye bye.